Sonje wi, li trè enpòtan pou nou pa pran nan pwopagann, pou nou pa panse ke pati repibliken se pati moun blan, pati demokrat se pati moun nwa. Pa pran nan pwopagann konsa. N ap fè tèt nou tò lè sa, n ap mal vote lè sa. Pa kite kenn moun k ap di w si w pa vote nwa ou pa, si w pa vote demokrat ou pa nwa. E pa vre. Blag apa. Okontrè, lè n fouye istwa, nou jwenn ke pou moun k ap viv Ozetazini Damerik, pou les Noirs aux États-Unis d'Amérique, se pati repibliken an ki mete fen a kesyon esklavaj, avèk trèzyèm amannman an. Lè n fouye istwa osi, nou jwenn ke se pati repibliken an ki bay moun nwa posiblite pou yo vote avèk kenzyèm amannman. M pou montre w pa pran nan okenn pwopagann pou di moun nwa dwe demokrat, moun blan dwe repibliken. Se pa vre, okontrè. Al gade pou kont ou, w ap wè, bon, prezidan demokrat la, li fè pati de prezidan ki voye plis moun ale tounen lakay yo. Te pli ostil a kesyon imigrasyon. Ò, se yon demokrat ke li ye. Konprann byen, wi. Li pa.